Céline di Bob C ki li menm chwazi pale ak peyi an maten an. Bob, bonjour. Bonjour, mon ami, mon frère, petit à moi, Guerrier Dieu seul. Bonjour Jean-Paul, bonjour Deshommes, bonjour Johnny Ferdinand, bonjour les auditeurs de Radio Caraïbes, Grand Boulevard en particulier. Je leur demande de saluer pour moi les auditrices. C'est avec un honneur, un plaisir immense ke mwen rele nou pou m salye nou maten an, menm si m p ap twò long, paske sante a pa fin tèlman kòdyòm. Aprè on nèg fin fè 30 an l ap travay nan vil, epi nan on bat je, tout sa l te redi fè, tout sa l te gen an rezèv pou pitit li pa t mande charite, pou pitit fi l pa t al pran randevou anba poto, tankou Ti Djo di nan mizik li an. Ti Djo se on nèg ki apresye m anpil, m wè l pran rèd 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 mwen an, li sèv avè l. Ti Djo, fò w jere m wi, paske rèd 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 la mache wi frè m. Ok, kreyòl pale, kreyòl konprann. Donk, m konnen n ap veye la 24 oktòb la pou nou ap swete m heureux anniversaire, bonne fête. E si m pa pale maten an, m pa menm kwè m ap gentan wè 24 oktòb la, si m pa denonse sa m gen pou m denonse a. Donk, sante a pa bon. Donk, plus de peur que de mal, gras avèk doktè Tony Bistiné nan sant ospitalye de Darbonne, m gen anpil espwa paske nou fè yon atak ki gen yon resanblans AVC. Men kanbyenmenm, n ap retabli nou. Li otorize m pou m fè yon ti pale e li di m pa pale plis ke 15 minit paske l konnen nan okazyon anivèsè m nan, radyo a pral rele m, Matin Caraïbes pral rele m, La Manne du Matin pral rele m, lòt emisyon pral rele m. Lè sa a, m p ap ka pale, m tou fè yon ti pale avan. Et Johnny Ferdinand, mon frère, je vais vous dire une chose. Le mensonge reste le mensonge, même quand tout le monde est pour. La vérité reste et demeure la vérité, même quand tout le monde est contre. Avèk sa, m panse ke w ap pase yon bòn joune. L'autre disait, c'est dans l'adversité qu'on reconnaît les vrais amis. Mwen salye tout vrè zanmi Bobi yo. Moun ki pa t zanmi Bobi poutèt Bobi te gen mikwo a. Moun ki te bon zanmi Bobi yo. Tankou on nèg tankou enjenyè Charles Benoît, on nèg tankou Rolex Verriquin, nèg Gresye ki viktim menm jan avè m. Yon nèg tankou Sylvestre Renoir, malgre l malad, ki toujou ap ekri m, di m, Bob, pran swen tèt ou, pa kite anyen fè w pèdi tèt ou. Dans la vie, on n'a rien perdu lorsqu'on n'a pas tout perdu. La vie renaîtra. Mèsi anpil, Sylvestre Renoir. M mande enjenyè Charles Benoît salye tout lòt zanmi yo pou mwen, les vrais amis de Bobi, m p ap gentan salye yo maten an, ki toujou akonpaye moun yo lè moun yo nan sitiyasyon difisil. Malgre mwen te pran yon retrèt antisipe akòz vi m te menase, men ki toujou kontinye sipòte moun yo lè yo vin nan radyo a. Kontinye fè sa. On ti mo pou Patrick Moussignac. Patrick Moussignac, mon frère, je vais vous dire une chose. S'il existe dans la société des sous-hommes qui représentent des plaies virulentes et cancéreuses pour la nation haïtienne, heureusement, il existe des hommes avec grand H dont la République doit contribuer à leurs funérailles. Heureusement, les grands hommes ne meurent jamais. Si tu mourras un jour, Patrick Moussignac, et je demande ce matin que la République tout entière doit contribuer à tes funérailles. Tu es un grand homme. Et moi, je l'ai toujours dit, je le dis et je le maintiens. J'ai vu en toi un Nelson Mandela haïtien. N'ayez pas peur, Patrick Moussignac. Pa pè flèch yo. Comme disait l'autre, pour moi, les boulettes ne sont que de la poussière. Pou ou menm, tout boulèt y ap voye sou ou yo, konsidere yo tankou pousyè. Gen moun ki renmen w, gen moun ki fyè de ou, gen moun ki konprann travay ou fè nan sosyete a. Kòm jodi a se yon sosyete chen manje chen, yon sosyete y ap fè nèg manje nèg, yon sosyete y ap fè nèg klas mwayèn manje nèg klas mwayèn, e sa k fè y ap voye tout wòch sa yo sou ou. Sa m ap di w Patrick Monsien, tout wòch ou wè y ap voye sou ou yo, ranmase yo, sanble yo. N ap bezwen yo nan nouvèl Ayiti n ap konstwi a. Ayiti, un jour, renaîtra de ses cendres. Mwen fè ti pale maten an pou m fini mesye, m ap di nou yon bagay, kote k gen kay pay, kote k gen granmoun responsab, timoun pa jwe a dife. Mwen remake gen yon dezòd k ap pase nan Banbou Rele. Mwen bezwen gen plis detay nèt pou m bay dezòd yo. Moun yo nan sitiyasyon difisil, moun yo nan grangou, moun ki kouri kite Gresye ki vin fè ladesant ka moun, moun ki vin lwe kay andeyò k pa ka peye kay. M tande Leta ap debloke yon pil kòb. Panse avèk moun sa yo. M pa konn èske nan meri Gresye, Leyogàn nan n ap pase. Panse avèk moun yo, paske sitiyasyon an ekstrèmeman difisil pou popilasyon an. Mwen menm ki se pitit peyizan an, ki ap viv nan sen moun yo, m pa ka pa m lanse kri dalam sa a. Sinon, moun yo ap mouri grangou, lafen ap tiye moun yo. Latè pa bay ankò, moun yo se menm sistèm akayik la, plante epi y ap tann syèl la bay dlo pou wouze jaden. Yo pèdi mayi, yo pèdi tout sa yo te posede. E jounen jodi a maladi ap tiye bèf peyizan an. Ou konn sa sa vle di lè yon peyizan pèdi yon bèf? Lè yon peyizan pèdi yon bèf, se kanè bank li k boule. Mwen menm, mwen pèdi tout sa m te posede. Tout dokiman m pèdi. Paspò m boule. Lisans mwen, tout sa k te nan biwo m nèt, tout pèdi. M mèt di m se yon fijitif. Kounye a menm mache m pa ka mache paske m pa gen yon pyès pou m idantifye m. Men mwen kontinye ap viv malgre tou. Gen an filozofi le sophisme de la double faute. Le journalisme, li dwe ba gen yon pakou akademik, li dwe gen yon byografi entèlektyèl, li dwe gen yon trajektwa entèlektyèl. E mwen menm maten an, mwen rele pou m di ke pou eta m wè sitiyasyon peyi sa ye a, mwen te di nou sa deja mesye, m ap redi l ankò nan okazyon anivèsè m. E si m ta mouri lè m fin denonse sa, je n'ai pas peur de la mort. Mon âme à Dieu, mon corps peut-être aux chiens. Paske gon konplo k ap marinen pou pran Leyogàn. M salye komisè Appolon ki t ap fè yon bon bagay, men malerezman sosyete sa a, sosyete sa a se an monnaie de singe, se an po de chagren li rekonpanse moun k ap fè bon bagay. Paske mwen wè gon yon sitwayen ki gon ti konfli, yon ti konfli avèk yon manman pitit li. Epi manman pitit lan gèlè gen koneksyon a polisye pou m wè genyen yon komisè Tigwav ki jwenn ak komisè Leyogàn. Yo debake tout lapolis ki genyen ale nan kominote a pou al arete sitwayen an. Epi gresye la, twa kat ti bandi a sapat detwi tout sa moun te posede. Se kounye a m kòmanse konprann konplo ke n ap viv jodi a. E m ap redi l ankò, la communauté internationale, les pays dits amis d'Haïti, ce sont des pompiers pyromanes. Se yo k met dife a. Epi jounen jodi a y ap pran pòz y ap vin tenyen l pou nou pou nou ka remèsye yo ankò. E gen yon lòt bagay yon jako sinyale m. Mwen pa pale sa m pa konnen. E fò m al verifye l avan. Kite m kite lopital la la a m pral verifye l. Yo sinyale m yon proxénétisme judiciaire ki ap fèt nan tribinal Twen an. Yo siyale m des parodies de jugement k ap fèt nan tribinal lan, les plus offrants. Yo siyale m tou des constructions, jij k ap fè depo, jij k ap fè magazen, jij k ap fè ponp gazolin, jij k ap fè dry cleaning, jij k ap fè k ap bay moun ponya. Mwen pral verifye. Mwen pa site non. M pral verifye, m ap moute sou boulva lan, sòti m sot lopital la pou m moute sou boulva lan pou m denonse sa, paske yon sosyete pa ka konstwi konsa. E m ap redi sa ankò, la victoire remportée grâce au mensonge, grâce aux fraudes, grâce à la magie, elle est toujours provisoire. Pou moun k ap fè pwopagand di gon radyo k pral relouvri, Bob pral travay ladan l. M ap di moun nan m pa janm chen, m pa janm niche vomi m, m pa yon animal ruminant k ap remoute yon zèb oubyen yon manje l fin manje. Mwen se pitit Radyo Karayib e m te di l, m ap redi l ankò, Personne au monde ne me connaît mieux que la famille Moussignac. M gon tribut de reconnaissance envers cette famille. Swa si m ap fè radyo toujou se Radyo Karayib, si m p ap fè Radyo Karayib, m pa fè radyo menm menm menm. Ou wè menm chwazi m pa chwazi, m ta fè tout tankou tout nèg, m ta mete yon platfòm. Ou wè m chwazi pa fè l. M te di Patrick Moussignac, m chwazi pou m pa janm kanpe anfas ou nan vi pa m. Ne regrettez jamais le bien que vous avez fait, Patrick, aux gens. Même s'ils se sont éloignés, même s'ils n'ont pas compris ou apprécié ce qui venait de vous, avec le temps, ils regretteront amèrement votre présence. Patrick Moussignac, ne regrettez jamais le bien que vous avez fait aux gens. Même s'ils se sont éloignés, même s'ils n'ont pas compris ou apprécié ce qui venait de vous, avec le temps, ils regretteront amèrement votre présence. N'oubliez jamais, Patrick, avec un mensonge mille fois répété sans relâche, il est beaucoup plus facile de faire croire que l'enfer est le ciel et le ciel est l'enfer. Avan yè yon malèrèz rele m, li di m gon komisè gouvènman nan Tigwav, li pa di m si se yon sibtiti, li pa di m si se yon komisè, ki mande l 18 000 dola pou l vin konstate yon tè pou li, li te an konfli avèk yon lòt patikilye. Yon komisè gouvènman vin konstate yon tè pou yon malerèz pou 18 000 dola. Anmweyy! Nou fini, nou fini, nou fini. Peyi a vann, tande mesye. Ke 3 kamyon lapolis debake vin arete yon sitwayen ki nan yon konfli avèk manman pitit li, pandan ke 4 ti bandi a sapat pran gresye, pran tout byen moun, boule tout afè moun. Guerrier mèsi, mèsi Deshommes, mèsi Jean Paul, Fat, chapo ba, bòn jounen. Si nou tande m mouri, mon âme à Dieu, mon cœur, mon corps sera peut-être aux chiens, ne pleurez pas pour moi, paske mwen se yon misyon divin m te vin fè. Tout sa k ap pase nan peyi yo, peyi a, mwen menm, mwen m te wè yo. Gon bann moun k ap rele tèt yo pwofèt, mwen m pa t janm di m se yon pwofèt, yo te toujou revele m yo. E gè sivil k ap pral rive ann Ayiti a, gen yon bann moun k ap responsab, men nouvèl Ayiti an tou p ap fèt avèk yon seri de moun. Gen yon seri de moun yo dwe mouri pou nouvèl Ayiti a. M pa konn si m ap pami moun k ap mouri yo. Bonne journée et heureux combat à vous. Mèsi anpil, Bob. Se Robert Céliné. Donk, nou te chwazi pa poze kesyon, men kite li di tout sa ki t anvi di maten an, piske sa fè lontan li pa pale sou antèn Karayib FM lakay li 94.5. E sitou n ap di bon retablisman ak Robert Céliné, Bob C, konfrè nou, konfrè ene nou. Bon retablisman egalman avèk Johnny Ferdinand k ap gen pou rejwenn nou nan jou k ap vini yo.